Mezanmi! An nou pa pran kou! Ebyen, n ap chèche! Bonswa tout moun, Arly Larivière Nu Look. Bon, m ap fè ti videyo sa pou m adrese yon lòt videyo ke ap pataje anpil sou rezo an, ta vle fè konprann ke m t an difikilte yè, paske gen anpil zanmi k ap rele m, k ap mande m sa k te pase. Mezanmi, se totalman fo, pa t gen bagay konsa ditou, ditou, ditou. Kòm dabitid, chak tan m fin jwe, toujou gen anpil zanmi, anpil fanatik ki toujou anvi fè foto, ki toujou ap bay love. Yè swa, se te menm bagay la, apre konsè a m te fin fè Plaine du Nord la, gen anpil moun ki t ap kouri dèyè do m lè m prale. Epi gen youn nan fanatik yo ki te kenbe m nan moun k ap bay love yo. Epi lè misye peze m, m di misye, yow, w ap peze m? Epi kounye a, lè tout moun ki t avè m, sekirite t ba, mande sa k fè, epi misye montre kle moto l, li di se pa anyen l ap fè, se kle moto l la, envolontèman, misye kenbe m ak kle moto a. Mezanmi, sispann ak bagay sa. Poukisa nou pa mete tout videyo a? Bon, petèt m ka konprann gen moun ki anvi fè ti bòz yo, men se pa grav, nou abitye a biznis lan, nou konn se konsa l fonksyone tou. Men pa gen anyen, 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 anyen ki te menasan, anyen ki te deranjan, jan yo ta vle fè konprann nan, pou ke tout fanatik m ap rele m konsa. Mezanmi, anplis, Plaine du Nord, ah mesye, nou ranse anpil. Antouka, Plaine du Nord, mèsi anpil, mèsi ankò pou lanmou an. E se te yon bèl bagay ki te fèt yè. M te kontan anpil lanmou ke nou te bay djaz la. Donk, tankou m di nou, se te yon premyè, se p ap yon dènyè. Arly Larivière, Nu Look. Epi se lakay mwen m ye, mezanmi. Pou Cap-Haïtien. Ah mesye, nou dezòd.